point degré. L'histoire qui décrit la réalité de certaines personnes, surtout en Haïti. Désir Michelin dans le rôle de Miyu. Jean-Philippe Daniel dans le rôle de Danny. Jean-Max Daniel dans le rôle d'Enjoy. Salomon Petson dans le rôle Will Kato. Petit Homme Francelet dans le rôle Petit Petit. Charles Lovenson dans le rôle Lovenji. Saint-Alus Italien dans le rôle Wedji. Jean-Michel Alain dans le rôle Ricardo. Watson Philias dans le rôle Johnny. Faudline Marcellus dans le rôle Dina. Joseph Sanderana dans le rôle Anna. Linéus Nozeline dans le rôle Kiara. Jasmine Rubens dans le rôle Jasmine. Claire Voice Samantha dans le rôle Claire. René Mirland dans le rôle Juna. Francis Philemon dans le rôle Rocky. Men poukisa l pa al lopital? Pou kounya bagay la pran li, silvouplè w ka ede m soutni l pou nou. Oh, tèt chaje. M pa santi m ka kanpe, ou kapab pote m pito? Tèt chaje. Wouyy. Kòman ti gason sa fè ke pou se telefòn pa m la jwe? Hey! Mesye, m santi m wont wi lè m fè ti gason malere konsa. Se pa renmen ke m pa renmen l men yon moun malere pa fè m plezi ditou non. Ti telefòn nan nan men w ban mwen l silvouplè. M pa sèvi a ti bagay rad sa yo. Ayy m kontan wi. Ou vle telefòn nan? Ok. Ok. Antouka, sa pa nan sans mwen, paske m pa ka pou moun malere pou m fè li. Sa pa bon ditou. Nan seyans sa la fò nou ta fè 80 oubyen 90 wi papa. Paske ou konnen nou kòmanse nou pa ka bay vag menn. Sa w panse? M panse n ap fè maksimòm defò menn an tèm de prè menn pou nou pase yon ot nivo. Ou konprann? Aprè sa ban m di w, e Rocky m te pale avèk Rocky wi, e misye te di m li gon randevou. Randevou kote m pa konn si se yon anplwa misye al chèche. Oubyen petèt se yon entèvyou misye al pase, so ou konnen depi w pral nan travay sa yo menn fò toujou pase tès. Ou konnen fòk misye gen yon bagay k ap domine lespri l tou menn. Ou te konn istwa sa? M konn istwa a trè byen paske nou te fè yon bon ti tan nou t ap pale lòtrejou e misye te di m sa k ap pase yo. M panse bagay sa vrèman domine misye. M te di pou l pa etènize l sou sa plis men pou l aksantye paske pral gen yon egzamen la. M panse nou pral sibi yon egzamen an tèm de preparasyon. M panse fò n fè preparasyon. Yeah, ou konnen men, lanmou an swa, ou kapab toujou renmen yon moun, men akoz ou poko gen mwayen. Men depi w se jèn gen yon objektif, e paske demen, byen petèt ou kapab genyen e moun sa an swa, ou kapab vin fè l peye sa l ta fè w peye a. Bon, m ap rele l la, m pa ka jwenn li. Wè. Telefòn nan ap sone, sone san repons. Li pa toutan dat nou fè m kanpe ap tann li la. Alò l avèk tifi yo bay pou Miyou a ye la wi. tann dat li mete m kanpe la wi. Li mete m kanpe pou tann dat. Bonswa Ana. Bonswa. Bonswa, ou gen enpasyant konsa? Oh, e pa pou tann dat non. Ou fè m kanpe ap tann ou m pa janm jwenn ou. Kòman fè pou m pa fache? Oh oh. Èske ou konn sa m t ap regle mwen menm? A vye Miyou la ou te ye? Ya, egzak. Ak kiyès pou m te ye? Mwen kwè ke poukisa ou konnen m pa asepte w pale konsa? Jounen jodi a, si m ka kanpe la ap pale ansanm avèk ou, se gras avèk mi, se gras avèk Miyou. M pa ka tande lè w ap di Miyou, Miyou. Mwen fè w pale se Miyou, Miyou. Non, ou pa ka trete l vye. Poukisa ou trete l vye? Ok, a Miyou ou t ap pale. Ou wè nan bagay sa a? Nan bagay sa a? Ou wè m ap pran plezi m pou m gade w a de je m fèmen. Yeah. Ou tou fè m fache deja w ap vin eksite m pou fè m fache plis? Cool cheri, cool. Kòman w ta vle pou m cool? Pandansetan m rele w ou di m aprè 5 minit. Ok. 5 minit lan gentan ekoule deja wi. Gon grenn bagay m ap di w. Avèk moun, avèk moun ou di m te ye a, kisa l ye? M pa konnen. Ou p ap janm konnen non. M pa konnen. Ok, ann pale, ann pale bagay ki enpòtan, bagay ki konsène de moun. Ann pa pale de moun. Ou tou fè m fache, m pa anvi pale non. Ou pa anvi pale? Non. E vre? Non. E menm si lavi an swa fò pa fokis sou sa ke moun fèw, fò toujou panse epi panse byen. Frè m, youn nan bagay m remake menn sitou an Ayiti menn, se kòmsi depi yon nèg menn ou pa gen mwayen ekolomik oubyen finansyè menn, e si w vle antame yon relasyon sa depan nan ki fanmi w prale, w ap wè moun yo ap gade w sou aparans. Sa vrèman prime menn. Misye kapab. Se pou misye makònen enèji l avèk konnen l, edikasyon avèk detèminasyon pou l arive atenn objektif li yo. M panse si se sa. Mwen menm m kwè nan misye anpil. Se youn nan nèg m panse nan ekip lan, yon bon jwè. Ann desann non, paske m ap rive anba la. Sa k gen menn? Ah m poze menn, kòman w fè? Depi lòt jou m poze m m pa wè w menn apeti menn. Ah m te gen yon ti pwoblèm menn. Ou wè kote m ta al bren anba menn. Gon moun ki t ap swiv aksyon an papa. Li rele m granmoun nan, li di sa papa. Yo tèt chaje menn. Bon m di w, m gon news pou ou papa. Sa l ye la? Ou konn lòt jou pandan m poze mwen anwo avèk Peti menn. Kiyès mwen k ap parèt? Bon men kou di m pa konnen. Fè tout travay menn. Oh. Kiyès yo? Ti dam ki te bay Peti kalòt atè a menn. Peti pa remèt li kalòt la? Pa pa ete kalòt. Pandan l vini an Peti 3 kase baz. Sou le chan. Kòman kase a? W ap gentan konnen. Mwen m anvi al pran yon djòb men m pa oblije ale plen pap apre nan figi m menn. Kòman kase a? Sa bay la? Lè w deside konnen w ap konprann. Pa jwe avè serye monchè. Di m Peti remèt ti dam lan kalòt la. Peti al kase menm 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 moman li kite m chita nan baz la nan nou. Enben lanmou an te konsa. Mwen m gen presyon sa wi. Apre sa sak pase menm mwen yo. An nou papa. Mwen baz map baw manti wè. Mesye an yon kondisyon nou te ede m boule kòb la kounye a granmoun nan mete m deyò fò n degaje nou pou nou ban m moso nan kòb la. M pat bwè anpil non men. M pat bwè anpil. Bon m di w. Jan m wè la, jan nèg yo ap jwe bagay la avèk lè mwen m ap ret sann fanm menn. Ah mwen m te gentan gen youn k ap download la wi papa. Sa w mare figi w konsa la? Kòman fè, kòman w ta vle pou m pa ta mare figi m? Pandan se tan w fè m fache, ou fè m kanpe ap tann ou. Relax cheri, relax. Epi w vini la, ou vini la menm. Menm kisa? Oh men, men, men cheri. Mwen. Se gade w fanm mesye. Ou konnen, ou konnen m pa ka fache avè w nèt ale. Aprè sa. Konnen, sa se li. Ou te gentan manje? Wi. Ok. Ou di m pa konn koze enben jan m ap pran l la w ap pran l. Wi, kòm ou ka kwaze yon moun nan lari ou ba l kòb, m pa konn ki kantite kòb ou pral ba li pou l fè w jwenn yon fanm, men ou pa bezwen ban m anpil, jere m epi m ap ba w zòn. Sa m ap fè nan tèt mwen an li baz, sa m ap fè nan tèt mwen. Kisa w pral fè la? Oh, lè l fèt w ap wè. Yo, pinga peti al pran pitit moun yo, yo espiritus non! Yo, ou pa reflechi a bagay sa la vre papa. Pou ti dam nan vin ba w peti kalòt sa epi pou peti ou di m peti al kase? M di e wont mwen fè m pa twò al pran jòf, nèg la kite m chita. Talè, devan lan, li annik pran li kase l. Wi. Men li te ka kase l sou mwen tou men. Li te ka fè zorye mwen la tou. Kòm se bra l ye, l pran li kase l jan w di m lan wi. Oh. La lakay, la lakay lan gèt li avèk ti dam lan wi. Talè, kòman ou ye pitit? Hey! Banm di w. Di m non Keita, sa w te panse de aksyon m te fè lòt jou a? Oh, bay malè. Kisa te tèlman vini mare pitit? Oh Lord. Sa m te di, m di konsa depi misye ap parèt la sèlman. Misye konn m ba w rete se rete ap panse pitit w ap vin piti ou renmen yon nèg bagay. Bon, kou sa poko kou la. Gon lòt kou m ap fè w prepare pou li la granmoun nan wouch. N ap kraze l. N ap kraze sa. N ap tou fin avè l nèt. N ap fin avè l. Tande m tande w ap vin pale. Non, fò m fè yon jan eklè, eklè. Sa k klè a ou menm? Kisa k klè a? Fò m fè yon jan a manzè. L ap vin di eklè, eklè, eklè. Sa k klè a ou menm? Non, fò m panse a sa m ap fè a manzè. Dosye klè a e pou kenbe l pou kont kò w, men tout dosye ti gason e m ap kenbe l avè w. Oh. Ou ap ede m jere tou lè de? Oh, m konn klè w la ni an pit ni an piti. Kòman m ede w jere tou lè de a? M pa konnen l, m pa konnen l. Hein, gen de bagay ou pa di. Ok, talè. Epi w di n ap jere dosye ti gason a nou de. Wi. E pa klè. Mwen pou kont mwen. Ok, m ap ede w. E zanmi m ye. Sa ou te di m dat sa. M ap ede w. E fò nou jere bagay yo. Bay malè. Pa gen anyen, nou pa pral fè anyen la. Men cheri a k ap vin la wi. Ah, e vre. Sa, gade, kote w prale ou bèl konsa ou menm? Ah, ou konnen, m gen yon kote pou m ta prale la, aprè sa. Bonswa, bonswa. Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm. M ap mande Madan Ricardo. pou ou. Anfòm? Anfòm. M ap mande Ricardo pou ou, Ricardo di m ou te anba lavil, ou t al regle yon bagay, aprè sa kòman w ye? M anfòm wi, e ou Ricardo, kote w sot la? Cheri, pandan m sou wout la la, m ap fè yon sòti, mwen wè l, epi m tou kanpe ap fè yon ti pale ansanm avè l. Ou konnen depi lè pisin nan, m te sanse pa t wè l, m ap fè ti pale ansanm avè l, men anyen serye. Antoulèka! Wi. Men mari w. Mèsi. Dakò. Kote w ap rive la? Anba m ap rive. Tèt chaje. M renmen sa wi. M renmen sa wi. Yon jou m ta renmen w konsa tou. Oh. Pa twò lontan. Ok, se sa m ta swete. Pisin nan nou gen pou nou òganize a nou ta fè l a 6. Sa w panse? M panse sa wi. M panse sa ap fèt nan jou k ap vini yo. Ebyen baby, sa k pase? N ap tou ale, n pa prete non. Vrèman? Wi. M pa konn kote w ap fè Ana, kibò w ap fè? M ap tou kontinye wout la. Cheri, ann al. Gade w frè m gen mesye. Yo! Ou pa menm ap esplike w la. M konnen w pral pran nan bouda wi. E patnè m ou ye. M la m toujou disponib pou ou. Yo, ou konnen Miyou, mennaj mwen. Ti dam. Yeah. Monchè, e mwen te fè yon sòti avèk manzè men manzè te prezante m 2 zanmi l. Yo, ou pa mande m kont. Medam yo pa wè ni 2, ni 3, se mwen menm yo renmen la. Non, m pa kwè, m pa kwè sa se pyèj. M pa kwè sa se pyèj. Yo, ou konn sa k pi rèd la? Mwen sou wout mwen menm m ap mache. Sou bay. Yo, gen youn menn, sa, sa yo bay, gen youn ki rele Love. Love nèk pran m nan kòlèt baw. Li baw love. Li frape m nan yon mi. Sa w tande a menn. Manzè kòmanse bo m li, m di, sa k pase? Sa k pase? Love bo love. Manzè di m, manzè di m sa poko anyen sa, se pokèt kacha la dèyè. Lòt la ankò menn pandan m kanpe, machin mwen gen pwoblèm. Ana, machin mwen gen pwoblèm, m ap gade ki pwoblèm machin mwen genyen. Li pase, li pa dèyè, li bouse zye men. Oh! Ricardo zanmi m. Woy, Johnny! Sa k gen papa? Se Kato! Menm. Sa l gen fè, sa l gen fè konsa? Li bòdòp. Toujou e sa. Sa k gen mesye, ban m chita mitan nou mesye. Misye sou lwa avoka wi men. Sa k gen men, sou gaz gen fèt la wi. Monchè m pa kache di w men, m te sot nan yon ti fèt la men, nou wè m oblije ap fè yon ti mache bwa nou la m kanpe. Ricardo, ou kite nèg sa vin pete tèt ou ankò? Monchè, se pa pete tèt non, okontrè men. Esplike m ap esplike misye istwa medam yo men. E jan m t ap esplike w medam. Yeah man. Ok, m raple m. E konsa tou otrefwa, misye vin jwenn mwen, misye ap di m patiti patata. M pap janm dakò mal pou nou. Dakò? M pap janm dakò mal pou nou. Poukisa nou chwazi m zanmi nou? Paske nou konnen m kapab ban nou yon konsèy ki pou mennen nou nan meyè trajektwa. Wilkato, mwen kwè ke sa yo se pa yon mal non. Si m t ap fè yon bagay ki mal, ou te ka just mete m nan bon chemen an. Ebyen se sa m dispoze pou m fè, disponib pou m fè pou nou. Misye se konsa misye ye menm. Li toujou bezwen pou l kraze relasyon moun. Men, jan w ap fè bagay la la, e pa nan bon chemen w ap mete m non menm. Jan l pa p regle anyen serye a, e konsa tou li bezwen pou nou pa regle anyen serye. Ou pa konprann? W ap tande sa m ap di w la menm. Wè, aktyèlman la menm, m ap jere 3 fanm. An granmoun. Bon bagay! E pa gen okenn kote Steven ka pase pou l ta flite baz. Tout nèt, menm amou an, menm bagay la. Ou pa remake gen yon malè ki pandye sou tèt ou? Mande misye ki malè monchè? Ou sonje m te di w. 3 zanmi frè, 3 zanmi. Ou sonje m te di misye Bondye te kreye m sou tè sa, l te voye m ranpli yon misyon. Fòk nou ranpli misyon an. M te di misye sa otrefwa. Misye pa t janm kwè. Ou konprann? Misye pa t janm kwè. Sa fè m te oblije di mwen menm Ricardo m pa ta kite okazyon sa pase. Yo! Ann, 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 ann gade, ann ale papa. Mèsi frè m. Mèsi kanmenm mesye, patnè m ou ye. Nou, n ap toujou, n ap toujou, n ap toujou patnè. Pa gen danje frè m. N ap toujou patnè. Ann, isi n ap fè, ann, ann, ann fè isi non. N ap fè isi men, piske nou fin fè isi, men nou, nou Ann ale, ann ale patnè m, ann ale monchè. Sa vin genyen Wilkato? Menm lè w ap ban nou vye konsèy vre, nou pa ka gen anyen. Love, poukisa tout bagay sa yo? Gad kijan m swe non solèy. Ou pa oblije fache Kado paske m renmen w. Paske m renmen w, ou pa oblije fache pou sa pou sa fache konsa la. Non, se pa m pa oblije, se pa fache m fache non. Men poukisa, poukisa, poukisa mwen pa ka viv alèz, mwen pa ka viv nan yon pozisyon pou m santi m alèz. Poukisa w di sa la Ricardo, m rann ou pa alèz? Wi, ou rann mwen pa alèz. Paske m bay Miyou manti pou ou. Ah, mwen m pa sa, m pa sa pou m di bon kounya nan pozisyon m ye a la, e si l vin bare m la, ki dlo k ka lave m? Hein? M bay, ou bay Miyou manti pou mwen. Poukisa w pale m de koze Miyou sa la? Epi w konnen m di w lè menm ou pale m de koze Miyou, mwen m pa konn Miyou la mwen, se ou m konnen. Epi tou konnen nou pa ka fache. Kado. Sa k pase? Sa w genyen? Ou pa alèz? Bon. Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. M konnen w pa t ap pa byen avè m. Pa gen pwoblèm cheri. Sa w ye? M te anvi wè w wi. Mwen menm tou cheri. Sa w ap fè? Sa k pase? M oblije m fè chalè cheri. Kalite solèy cho sa m sot bat la la. Ou oblije se pou mwen. Aksepte. Wi ok. Men poukisa tout sa yo cheri? Oh, pa bezwen konnen non. Konnen depi m avè w m toujou. Oh, nèg la anfòm, oh mon Dieu. Oh, medam. Mwen pa twò rete non. Wi, m tou wi. Nou jis enjoy nou apre sa n ale. Wi. Ebyen medam, nou pa tèlman rete non. Sa n ap fè? Nou pral ale. Oh! Gon moun k ap tann nou. An prale. Bon, m ale. Ricardo.